Zanmi pa m, kòman w ye? Jodi a ankò n tounen lakay ou pou n montre w kòman pou fè yon live pwofesyonèl sou Instagram avèk OBS Studio. Kidonk, se menm ti teknik yo toujou, met tèt ou an plas, swiv videyo a byen pou w ka reyalize sa n pral montre w la paske se yon bagay ki trè fasil. E pa bliye moun k ap pale a se Bekenzamor aka Mokle. Sponsò nou yo se Haiti Connexion, boutbagay.com, 509 Business, Zafè Echenn, epi tou animatè Kle Promo. Ebyen kidonk mezanmi, san pèdi tan nou pral montre w kòman pou fè yon live pwofesyonèl sou Instagram. Kisa n ap fè kòm dabitid, n ap ouvri yon navigatè, navigatè nou an ki se Chrome, nou pral pase sou li. Ok zanmi m, lè w fin ouvri navigatè a, ou pa gen lòt bagay pou fè, w ap tape sou Google Instafeed. Instafeed. Depi w tape Instafeed, ou konprann? Bon, ban m fè l byen pou nou paske nou konnen la m te gentan monte sou li deja, kidonk kach la rete imedyatman m mete Instafeed e rès la tou monte dèyè l. Lè w tape Instafeed, ou gen anpil chans pou jwenn lyen sa an premye ki se Instafeed Me. Ou konprann? Kidonk, e sit sa se sou li nou pral monte pou nou konekte Instagram nou an epi tou pou nou reyalize live la. Se pa yon sit ki gratis mezanmi. E sit sa yo ba w sèlman 5 aksè, kidonk ou ka fè 5 live sou li. Mezanmi, sit sa ou ka fè 5 live sou li sèlman. Apre sa, rès yo y ap mande w pou peye. Ebyen kidonk, e m ap just montre nou fè l la, epi tou nou menm n ap chache lòt platfòm pou nou reyalize live Instagram yo lè l fin rive 5, oubyen tou nou peye pou nou ka gen plis aksè. Ok? Kounye a sa n ap fè, n ap tape sou Instafeed Me. Lè ou klike sou li, y ap mande w pou konekte. E lè w fin mete modpas Instagram ou plis non an, e Instagram ap voye yon mesaj ba ou, y ap di w kèt, e yo wè kont Instagram ou an konekte yon kote, èske se ou? W ap klike sou wi. Ou konprann? Kòm mwen, m te gentan fè pwosesis sa yo deja, kidonk, e m pa gen mwayen pou m montre nou kòman pou nou fè l. Men sèlman, Instagram ap mande nou èske se nou k ap konekte kont nou an, e tèl kote, tèl kote, nou menm n ap di wi. Ok? Lè w rive la, kisa w pral fè? Jan m te di nou an, nan tuto presedan yo, m te di nou kòman pou nou enpòte yon pwofil. Ou konprann? Ebyen, kidonk, se sa nou pral fè la, paske Instafeed li menm, li ba w yon pwofil ki diferan de pwofil Facebook a YouTube ba ou, paske pa bliye, live Instagram nan, lè w ap fè l, li rete tou long. Instagram poko bay aksè pou fè yon live an 1080p. Sa w gen pou fè la, ou gen pou download template sa, ou konprann? W ap download li. Epi tou, w ap save li. Lè w fin save li, w ap dezipe l, paske l zipe. Pou fè sa, w ap bezwen yon lojisyèl ki rele, e pa m bliye non lojisyèl la. E WinRAR. W ap bezwen WinRAR, ok? W ap dekonprese l, w ap peze ok. Lè w dekonprese l kounye a, l ap tonbe sou biwo w la, menm jan ankò. Ou prale sou biwo. Lè ou rive sou biwo, men pwofil la la, ou konprann? Sa se tout setting, sa se tout setting ke w ap gen bezwen pou reyalize yon live sou Instagram. Ou konprann? Kidonk, malgre ou pa ta pase pa Instafeed Me, pwofil sa ap toujou itil ou zanmi m. Ou tande sa m di w la? Ok, kounye a, sa w pral fè pou w enpòte pwofil sa? Ou prale sou OBS, ann di sa nou mèt fèmen l. Ou prale sou OBS. Apre sa, ou prale sou pwofil. Apre sa, ou prale sou enpòte. Apre sa, w ap chache pwofil ou a. W ap klike sou li epi w ap peze sélectionner un dossier. Imedyatman ou seleksyone un dossier, pwofil la gentan rive sou OBS Studio. Kounye a, ou pral just e aplike pwofil la. Ou konprann? Sa se pwofil la ki la. W ap klike sou li. Baw! Epi tou, otomatikman, li vire nan gwosè w ap gen bezwen pou fè yon live streaming sou Instagram nan, zanmi m. Ok? Kounye a, sa w gen pou fè, si w te gentan gen konteni la deja, w ap reyaranje konteni yo pou w mete yo nan stil Instagram nan. Ok? Ann fè tranzisyon la, tèt frèt. Ok, nou pral kreye yon lòt sèn. Nou di sèn 2. Nan sèn 2, n ap met yon videyo, ou konprann? Ann di sous medya. Ok, parcourir. Ok, e n al nan backup 2. Epi tou n al chache ti videyo sa, ti videyo tès nou an. Epi tou n peze ok. E jan m di nou an, ann mete l an bouk, paske lè ou li l an bouk, e lè l fini l ap retounen pou kont li. Peze ok. Kounye a pou n wè l, n ap peze tranzisyon. Ou wè sa m di w la? Ou wè l ap pase la. Kidonk, e li twò gwo. E sa k fè m di w, avan w live, toujou ranje tout sèn ou nèt. Ou wè sa m di w la? Ranje tout sèn ou nèt avan w live. Pou pa di e mwen k te fè w fè l konsa. Ok? Ok, n ap klike sou sèn. Apre sa, nou pral rekadre l. Pou rekadre l, montre nou kòman pou n fè sa deja. Nou konprann? Montre nou kòman pou n fè sa deja. Pou rekadre l, w ap klike sou youn nan pwen sa yo, epi tou, e ou rale souri a desann. Ou konprann? Ou rale souri a desann. Ou mete l la. Ou pa rive l jis anwo nèt, paske Instagram li menm, se la li pral di w an dirèk e li pral di w konbyen moun k ap gade w. Ou wè sa m di w la? Ou pa ka kole l nan tèt nèt. Pa janm fè sa. Pa janm fè erè sa. Ok? Kounye a, lè w fin pozisyone l, w ap fè tranzisyon. Ou konprann zanmi m? Apre sa, pa anba, ou wè sa m di w la, pou nèg k ap fè live mizik, nan sans k ap bezwen Cash App Zelle. So, Cash App Zelle la pa ka ale pa anba. Nou tande m? Paske kòmantè yo ap bare yo. Ou konprann? Toujou fè yon ti desann sa a tou piti, epi tou mete Cash App Zelle ou la. Ou konprann? Mete yo la. Mete yo la. E m pral montre nou yon bagay jodi a ki trè, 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 trè pwofesyonèl. Kote ou ka fè yon tèks ap defile. Ann fè sa rapid. Ann mete tèks, tèks, tèks. Ok, kèt, zanmi m yo, m ap mete yon ekip tèks paske m pa gen tan. M pa gen tan pou m ekri yon bagay serye vre. Nou konprann? Pa gen tan, pa gen tan, mezanmi. Tan se lajan. Pa gaspiye tan. Ou konprann? Fon ti, n ap retire nan gwosè l ankò. N ap rekadre, se pa rekadre non, n ap diminye l. So, tèks sa long anpil. Tèks sa long anpil. M bezwen pran l nan mitan, l ap pi bon pou mwen. Ok, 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 ok. Ann di la, sa w ekri la, se Cash App Zelle. Ou wè sa m di w lan? Se Cash App Zelle ou. Ou ekri la nan sans, oubyen tou ou ka prepare yon ti dizay tou pou mete sou anlè a tou, ou konprann. So, bagay yo e konsa wi, e may yo ye. Ok, ok, ok. Nou kite l la, nou mete l pi ba toujou pou nou pa anmède e sa Instagram pral mete a. Nou kite l la. Ou konprann? Apre sa, n ap klike, n ap fè yon klik dwa sou tèks la. Apre sa, n ap peze filtre. Lè w rive sou filtre, ou pral gen mwayen pou w ajoute filtre. Kisa w ap fè? W ap peze sou plis. Lè w klike sou plis, kounye a la, w ap chache defilman. Ou klike sou defilman, ou klike sou OK. Kounye a menm, just fè yon ti pouse sa tou piti, epi tou w ap wè tèks ou an kòmanse ap defile. Ou konprann? Si w gaye l konsa zanmi m, si w gaye l nan jwe ladan l, sa w fè, ou fè valè par defo. Nan sans ou tounen l nèt jan l te ye a. Apre sa, just fè sa sèlman. Baw! Baw! Epi tou, Cash App Zelle ou ap pase la a nòmalman zanmi m. Ou konprann? E ti teknik m pral ba ou ankò, w ap klike sou tèks lan 2 fwa, epi tou, la a met yon pwen, epi tou met yon espas nan sans pou lè tèks la ap kole, ou wè la, ou wè l separe. Si w pa t met espas sa, li t ap tou kole ansanm avè l e li t ap parèt mòch. Ou konprann? Nou peze ok. Nou peze tranzisyon pou tèks nou an ka pase la. Tèks lan yon ti jan twò gwo tou. N ap bese ladan l. Peze tranzisyon ankò. Tèks nou ap pase la. Ou wè sa m di w lan, tèks sa tou, ou te ka mete l anba tou. Sa pral depan de videyo w ap fè a. Ou konprann? So, kounye a la, kòman nou pral fè pou nou jwenn kle streaming Instagram nan epi tou pou nou kòmanse live nou an? Sa nou pral fè avan, n ap tounen sou Instafeed Me ankò, ok? Epi tou w ap klike kreye new broadcast. E se anglè li ye, m konnen nou pral di m mal li l, men m li l pou nou. Nou konprann? E ou klike sou li. Lè w fin klike sou li, yo pral ba w kle sa a kounye a. Ou klike sou li, li gentan preview. La ou gentan live sou Instagram, wi, se kouri kopye kle a rapid rapid, ou konprann? Epi tou kouri peze paramèt, ou konprann? Epi tou kouri peze streaming, ou konprann? Epi tou kouri kole kle a la, wi zanmi m. Ou konprann? Epi tou pwofil la ou te enpòte a gentan vin a lyen an, li mete l la pou ou wi zanmi m. Ou tande zanmi m? Epi tou peze aplike wi. Apre sa peze ok wi. Apre sa ou ka kòmanse le streaming wi. Men ni, men ni, men ni. Gol! Nou gentan live sou Instagram on fwa. M pral montre w sa k ap fèt la. Nou live sou Instagram la. Ou mèt tcheke boutbagay.com e sou Instagram, epi tou w ap wè live la kounye a, ou konprann, se konsa l ye. So, sa se on dènye live m te rete wi mezanmi, m te fè 4 deja, sa e senkyèm nan, senkyèm nan m montre nou kòman pou nou fè yon live sou Instagram avè l. Gentan gen yon moun k ap gade m la, gentan gen yon moun k ap gade m, ou wè la zanmi m, kòmantè yo off, ou konprann, kòmantè yo off, klike la pou on kòmantè yo zanmi m, ou konprann, si gen moun k ap an nou yo, off kòmantè yo ankò, ou konprann sa m di w lan, ann eseye fè yon kòmantè. Nou fè yon kòmantè la, w ap wè e bout bagay ki fè kòmantè a. E si w bezwen kòmantè sa rete, e rete stab, ou wè sa m di w lan, menm lè yon lòt moun fè kòmantè, pou kòmantè sa toujou la, pou li toujou an premye, sa w ap fè, w ap klike sou ti pwen sa. Imedyatman ou klike sou ti pwen sa, ou fè l jòn. So, kòmantè sa p ap janm deplase kote l ye a. Ou konprann zanmi m? Èske w konprann zanmi m? Èske w konprann zanmi m? Enben oke. Enben oke. M kontan anpil zanmi m paske m t anvi montre n kòman pou nou reyalize yon live sou Instagram. So, sa fè m plezi anpil paske m montre nou sa. Ou konprann? E m ap mande w sèlman pou like, pataje, abòne a chanèl la, peze klòch notifikasyon an pou pa manke anyen, paske tout sa n ap bay yo se bon bagay, n ap bay bon astis, ou konprann? Kidonk, ou menm ki enterese, se abòne, peze klòch notifikasyon an. Epi tou, mèsi a tout moun ki pataje videyo sa. Ou konprann? A tout moun ki like, ki kòmante. Ou konprann? Mèsi, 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 mèsi pou sipò nou. Ou konprann? E mèsi avèk Haiti Connection, mèsi avèk boutbagay.com, mèsi avèk 509 Business, Zafè Echenn, mèsi avèk Clé Promo. Ou konprann? Mezanmi, ann ret focus, ann ret swiv tuto yo byen. E ou menm tou ki gen kapasite, ki gen mwayen pou aprann Ayisyen fè kèlke bagay, pa rale kò w, fouye men nan pat la tou, rejwenn mwen. Si w manke kèlke bagay, si w bezwen konn kòman pou w anrejistre ekran w menm jan avè m pou l parèt klè, rejwenn mwen. Epi tou, m ap montre w kòman pou w fè sa, paske ansanm ansanm nou ka kreye yon lòt Ayiti. Tchaw, tchaw!